Kèt! Depi maten nan lari a la. Menm vant mwen ap fè m mal wi, si tèlman m grangou. Bon, men ti radyo sa apèn m achte l. Kounye a la, li poko menm gen 2 jou nan men m. M ta brase l. Men e lè m kouche m ap pran ti mizik, m pa ka kouche san mizik. Kounye a wè la. Kwa kyèl nèg m trape k ap pase la m ap vann li, paske m pa ka rete mouri. Sa w gen se li k sove w. Kèt. A bon, an moun nèg ap vini papa. Oh. M sove jodi a. Sa k gen la kolòn? Yo, nou anfòm papa. Anfòm. Monchè, depi maten nèg nan lari a la menm. Men sa m gen la papa, m bezwen kraze l la nèg. Ou konnen blòdè m ye, m pa gen. Kwa kèlswa gen nan men w, ou mèt jere m. Sa on bras? Wi, on bras. On ti radyo. Se ka e bagay di l non menm. Oh, bagay di l. Sa ou wè sa bagay di l ye? Bagay di l m konn se anba rad mwen m ta sere l osinon m mete l nan fou m. Oh non, ou ka pase anba rad epi bagay di l. Bagay di l ou konn popilè konsa? Monchè. Ah, monchè, ou anraje, monchè. E konbyen m jere w pou li la menm? Monchè, ou mèt ban m 250 goud. Monchè, m pa nan 250 goud non menm. Konbyen, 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 konbyen? Monchè, pou m pi byen di w, m pa nan depale. 200 goud m gen la. Pa bon non, e pri a pa bon non menm. Mwen, e pa bon, se vre, men e ba ou ba. Men ou wè li tou nèf. E pa paske e pa tou nèf la ki vle di sa non, frè. Li ka tou nèf epi se po a k tou nèf, li pa gen anndan, papa. Monchè, 200 goud m gen la menm, 200 goud m gen, sa w ap fè? Bon, ou mèt ban mwen, paske se ba ou mèt ban mwen. Anben frè m, n ap pale. Mwen m ale. Anben oke. Anben oke. E veye epi pa gen pwoblèm non, ou pa di se mwen menm ki gate non. Non, mwen m pa konnen, menm si se premye fwa m wè w, ou di m m wè po a tou nèf vrèman frè m, pa gen pwoblèm. Dakò. Kounye a papa bon. Jounen m byen pase pou mwen la, paske m byen fon 200 goud mwen la. Se pa pou m fè afè m la papa, pou m achte afè m pou m bwè. Ya bon m deplase. Yes. E mwen mache ti radyo mesye m pa fò m ta eseye wi mesye. Oh. Bluetooth mode. Eh non papa. Oh. E ba m apèn achte yon radyo pou se louvri m louvri li pran di m lanmèd. Non, bon m eseye ouvè ankò. M wè si l ap di menm bagay la. Bluetooth mode. Merde! Non, m pa abitye ak radyo k malèlve konsa. Si t on konplo yo met anndan w, fò m ap. Ban mwen, remèt mèt la radyo. Ou wè jodi an, m pa vin fè moun yo kouri la non. Bagay la pral grav. Nèg konn li kase, li ka kèk ti egare, li ka ouvè, li ka di li pa bon. Wap fon ti chita la men m pa konn si lap tounen ankò non. Oh. E Bondye fè m jwenn ou la frè. Men radyo, men radyo, ban m lajan m. Sa genyen? Bon, non monchè, ban m lajan m, ban m lajan m. Sa genyen nèg? Non, e pa sa gen. Yo, poko ban m di w. Èske se konplo an nou? Kòman konplo a? Non. Mwen, èske se konsa granmoun nan leve w menm? Mwen m pa abitye konsa. Bon, gen lè nèg andeyò yo. Ou wè jodi an, m pa vin fè moun yo kouri la non. Ban m lajan m. Sa vle di lè ou vle pa jwe. E pa pa jwe, m pa ka apèn, tankou se yon konplo, m apèn ouvri yon radyo, m jwenn yon ekip moun anndan, ọ, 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 bluetooth myad, bluetooth myad. Kèèt, gad yon pawòl mesye. Genlè on nèg andeyò yo wi nèg. Ban m lajan m papa. Genlè w te fèt nan mouda. Ban m lajan m papa. Papa, se ou menm ki gon pakèt nèg ou met anndan y, espre w fè menm apèn ouvri radyo a, ọ, bluetooth myad, bluetooth myad. Mwen m pa. Si m ouvè m wè ouvè kò ou m te pran yon ti mouda monnen nan men w. Si m ouvè l bon, w ap ban m ti chèn nan mete sou li. M ap ba w ti chèn nan mete sou li. Ban m, ban m, ban m, ban m lajan m, ban m lajan m, ban m lajan m, ban m lajan m. Ban m lajan m. Ọ bluetooth myad, bluetooth myad. Tann. Mwen m pa ka nan bagay konsa, ban m lajan m. Tann mwen menm. Men w ap tande, li di menm lanmyad la. Menm lanmyad. Jwe la. Sa k ap jwe la sa ye? Oh. Sa k ap jwe la sa ye pou mizik? Mwen, e pa sa l te di m. Li pa te bay mizik. Li pa te bay mizik. Wè frè m. Li pa te bay mizik. Tann mwen, tann mwen. Li pa te bay mizik. Li pa te bay mizik. Li pa te bay mizik. Se lanmyad li t ap di m. Lanmyad li t ap di m. Ou pa tande l ap jwe? Se kounye a w fè bay mizik. Ou wè kounye la, ou pa di ni lajan, ni radyo. Oh! Jesus! Jesus!